Zanmi yo, kijan nou ye? Èske nou pa remake sè dènye tan, atis nou yo pa resevwa apresyasyon ke yo ta sipoze resevwa a? Nou konn sa k fè sa? Ebyen paske nou pa konnen ki kantite efò yo fè pou yo ba nou kalite bèl sèvis sa a. Kèlkeswa nan nenpòt domèn ke atis la ap evolye, li gon yon pwosesis, li gon jan li kòmanse, li gon jan pou l fini. Nou pa okouran. Si nou te konnen, m sur nou t ap ba yo love la, pa vre? Ebyen se pou sa Tizè pote pou nou tout etap yo. Lè m di nou tout etap, tout etap kote atis lan kòmanse ap reflechi kijan l pral mete èv lan sou papye. Sa pral depann de ki atis li ye. Si se yon atis potri, kijan l ap kòmanse. Men tout bagay lan kòmanse la. Enspirasyon an. Nou pa konnen. Nou pa konnen ke se yon travay ki difisil. Tizè ap vin di nou. Toujou la avèk nou. N ap envite anpil atis, paske yo chak fè esperyans pa yo. Yo chak gon jan yo gen enspirasyon pa yo. Yo chak gon jan yo akouche, yo delivre pou nou menm nou ka vin renmen sa y ap fè a. Enben mezanmi, lè yo fin fè kalite bèl èv sa a, lè yo vin eksplike nou ki mizè yo pase, paske yo pase mizè, se pa bagay ki fasil li ye non. Yo pase ti mizè yo pou yo vin remèt nou bèl bagay sa a ke nou renmen an. Ebyen nan Tizè, n ap resevwa yon atis. Chak fwa nou resevwa yon atis, li menm l ap ba nou ki wout li te pase. Sa enteresan, pa vre? Ebyen, swiv nou. Ou te genyen yon plak YouTube. Èske ou kapab pataje avèk moun Tizè yo sekrè an, resèt ki te fè w fè siksè sa? S on siksè ki te fèt, mwen menm, si m pa twonpe m, m pa vle fè peche, m kwè m se te twazyèm ayisyen ki te jwenn plak sa a. Aprè Konpa Magazine, te gen yon lòt moun, epi te gen yon lòt moun ankò. M se twazyèm ou katriyèm moun ki te jwenn plak sa a. Kijan m, sekrè a se kisa l te ye? Paj YouTube mwen, m te bezwen 100 000 abòne pou m te ka jwenn plak la. Donk s on show ki te konn fèt chak dimanch. Donk chak dimanch m gon envite diferan ki gon koulè diferan. Donk sa vin bay kòm rezilta moun vin gen anpil moun ap abòne a paj la. E lefè ke y ap abòne, m vin ap gen anpil, anpil, anpil moun, m vin jwenn li. Epi, men rèv mwen se te kite pi lwen ke zye pou m te fè plak gold lan, m te pran silver a, men pou fè gold lan fò w gen 1 milyon abòne. E isit, m ap ba w sa, ou mèt kwè, se mwen k di w, kèlkeswa kote w wè platfòm ou wè, poko janm gen yon Ayisyen gen 1 milyon abòne. Menm si w wè l ekri 1 milyon, poko gen bagay konsa. Li pa posib. E konesan Rigolo, ou pral di m se ou k ap premye Ayisyen. E m pa kwè se mwen, paske gen moun ki devan m sou Instagram, m petèt a 917 000. Bon, nan moun ki nan medya, e mwen k devan. E mwen k devan, men, m poko, menm si w tande Ki moun pou l ta ye? Wi, paske se klè. E, men majorite moun pa gen 1 milyon, pa gen 1 milyon. E, m vrèman dezole, menm si w wè 1 milyon ekri, les robots sont parmi nous. N'est-ce pas? Ki pi gran konpetitè w sou rezo a? Junior Rigolo. Oh. Sa vle di ke pa gen anyen anfas ou. Pa gen challenge. Paske gen moun ki kwè nan fon bagay, li fon bòz, woy, on sèl bòz lan, y ap pale de li. Mwen m konstan. M konstan, m konsyan ke m gen anpil bagay pou m korije. Men, konsistans mwen avèk sa m ap pote yo, menm si gen ti pwoblèm ladan yo, m pa wè moun ki fè yo menm jan an. M wè e sèl mwen ki fè yo menm jan an. Donk, vrèman, konpetitè m rele Junior Rigolo. Ok. Ou te di nou talè a ke ou poko akonpli sa w ta renmen akonpli yo. Men kisa ki rete w? Kisa k manke w? Enben, paske m nan mache ki p ap ka pèmèt ke m akonpli l. E gen de mache, tou mache fransè, mache ameriken, ou ka fè yon grenn hit, epi tout bagay, tout est réglé. Bon, m fè 11 an, m gen dwa, m fè 11 an, m pa kwè si m ap kontwole tout kòb m fè, m fè 500 000 dola o total. E 500 000 dola, se pa yon kòb ou gen an kach non. Se yon bagay ki vini an 10 000, 5 000, jiskaske w gade w rive. Donk, ou toujou ap monte desann pou aranje sa w bezwen. Se sa k fè ke, wi, se sa. Men kòm n ap viv Ozetazini, ou pa janm konnen. M gen dwa pral rich la, e Menm ou menm pou w wè m, w oblije wè avoka m. Lè w fin wè avoka m, fò w wè sekirite m. Fin wè sekirite m. Epi lè m vini, m di, ouais, Rose Kelly, comment vas-tu? Est-ce que ça va là? Donc, t'as besoin de moi? Bien sûr. Ah ben ok. Eh bien, dis-moi, qu'est-ce qui ne va pas là? Eh ben, eh ben. E m chanje vwa tou. Oh, nòmalman, lajan monte nan tèt ou. Ok. Lajan amèn la rezon. Sa se pa rezon l ap ye, non. M pa konn sa l ap ye, men l pa pa rezon. Antouka, èske ou sa rive w deja ke w travay avèk yon pwomotè, nenpòt moun ki nan milye atistik lan ki pa kenbe mo l? Tout, pa gen youn ki kenbe mo yo menm. Se pa yon pwomotè. Pa gen youn ki kenbe mo yo. Men, mwen menm kòm etan nèg eklere, m konprann nèg yo just se de fake it to fake it. Ok? Mwen menm, Junior Rigolo, m gen dwa di w mwen fake it to make it à une certaine époque. Men yo menm, yo still fake it to fake it. E sa ki fè diferans lan? Enben, diferans se ke mwen menm, m gen dwa fake pou m fè l. Men yo menm, yo fake pou yo still fake. Non, se de wannabe, se de wannabe, se de moun ki vle fè, men ki pa ka fè. Paske pou w fè, fò w gen konsyans. Gon diferans ant patwon e lidè. Moun sa se de patwon. Patwon an se moun ki fè 100 dola, li ba w 10 goud, li rete avèk tout rès kòb li. Lidè ap fè 100 dola, li separe 90 dola, li kenbe 10 dola. Donk moun sa se de patwon, mwen m se yon lidè. M pa t atann mwen a mwens. Wi, li pa t ap ka mwens tou non. Èske sa rive w dèfwa ke ou di yon moun non epi aprè sa ou regrèt? Wi, toutan. Toutan. E kiyès? Men jeneral. Èske ou gen yon egzanp nan tèt ou de yon moun ou te di non epi ou vrèman regrèt, si w te gen posibilite ou t ap rele l pou w di l bon m chanje davi? Bon, m pral ba w egzanp vivan. Jodi a, gon moun te konn peye lekòl pou pitit li, ki ekri m, li di m, li di m, Rigolo, lekòl la ouvè ou pa di m anyen, m di a ban m kèlke jou ankò. M annik pake machin nan, m al chache yon bagay epi m oblije m voye yon bagay ba li. E se non m te di l lè m di l 2 semèn nan, ou kèlke jou ankò a. Men ofèt, m jwenn yon bagay kanmenm mwen voye ba li paske mwen estime ke non sa a pa bon. Li p ap jwenn mwayen pou l voye timoun nan lekòl la. Petèt ke m pa ka fè gran choz, men sa m ap voye a ap ba l yon, ou konprann? Donk si toutan m di non, m retounen sou non an. Men gen kote m di non, m di non nèt. E gen moun si m di m p ap pale avè yo, pa gen moun k ap fè m pale avè yo. Yo mèt te pi, non bon, depi m di m p ap pale a yon moun, li pa gen kenn wotè l pral rive. Paske se paske m gen deja estime ke la mentnan se di trash. Ou konprann? Se, I'm sorry. An palan de trash, mwen kounye a se anglè w ap pale. Non, se, non, depi kilè w vini la? Paske kounye a nou an Florid. 2 zan, 3, 2 zan epi 3 zan, men omwen m gen yon 17 an m ap vini. Ok. 17 an depi m ap monte desann bò isi an, men ofèt, ou ka gen yon 2 zan edmi, m pa menm ka kontwole konbyen tan m gen la, paske m son ameriken. Ok, eskize. Mwen, m fèt an Amerik. M pa fèt Ozanti, an Amerik. M fèt sou kontinan ameriken. Ok, nou pa pral pi lwen. Ki 5 bagay ou kapab di ke ou pa kapab viv san yo? Pat. Lè w di pat, gen tout pat. Wè, pat pou bwose dan. Ok. Savon. Ok. Deyodoran. Manje. Al nan twalèt. M pa ka viv san bagay sa yo. Ok, m panse dènye a, dènye a enpòtan anpil. Wè, li trè enpòtan paske depi w pa ka fè l, ou gen pwoblèm. Ok. E fò w jwenn yon mwayen pou fè l. Donk, se sa. Ok. Kijan w santi, kijan w viv popilarite w? Lè m te fenk popilè, m te konprann se yon afè m te ye. Wè li, se li k di afè l pou kont li, li pa yon afè. Non, m pa anyen. M pa anyen. M te konprann se yon afè m te ye. Ok. E ane de glwa ke m viv, se 2015, se yonn nan ane ki fè m, si tèt mwen pa t sou zepòl mwen, m t ap konprann vre m se yon afè. Men ofèt, lè m kòmanse ap konprann, m ap konprann reyalite a, m ap konprann moun tou, m vin rann mwen kont ke m pa anyen. M just gon bagay ke m ka fè, ke kèlke moun apresye, donk se mwen ki pou kontinye travay pou m kite yon legacy. Men, m jere l byen, m se moun si m konnen 300 moun ap pale mal, sa ap deranje m anpil. M twouve ke l twò piti. Yeah, omwen m ta gon 5, 5000, 15, 20, 30 mil, paske mwen konstwi tout sa m konstwi anndan sa moun ap di de negatif sou mwen. Donk m vin rive yon lè mwen deal avè l, epi l vin pou mwen yon sòt de woutin. Depi m pa jwenn li, dèfwa m te konn kreye l. Men kounye a la m vin pi gran, 10, dat m ap grandi, m ap grandi espirityèlman, m ap grandi fizik, m ap grandi tout jan. Donk mwen oblije di tèt mwen, ok, yon moun pale mal, it's ok. Ou pa pale mal tou, it's ok. Men lontan m ap fè w pale mal. Fòk ou pale mal pou m feel ke sa m ap fè a gen enpòtans. Men, m se moun tou, fò m tou di w tou, Madam Grand Pierre, yo konn di moun pa pwofèt nan peyi yo, mwen menm mwen viv ke Pòtoprens, m poko, tout lè m ap viv Pòtoprens, m poko janm desann machin mwen, m pa jwenn moun k ap bezwen fè foto, e sesi lè m kanpe m jwenn moun, machin prèske frape a machin. Toutan. Pa bliye, m se yon moun ki gon, m se yon moun ki gon kontwovès anraje lakay mwen. Gen, sou, kèlkeswa non w ban mwen se sa m ye. Donk m viv avè l epi m fè w kwè se li tou. Konn a ou toujou ap mande ou kwè se vre. Donk sa te ede m kenbe popilarite li this that. Men jiska prezan jan m di w la tou nan tout ayisyen k fè medya bagay sa yo, e Rigolo l ye, li pa gen lòt. Ayy! Ou pa fouti di m ou pa t kontan. Atis la depoze, pa vre? Li ba w tout cheminman l. Li di w tout sa l fè pou l rive kote l ye jodi a, pa vre? Enben, nou gen lòt toujou wi. Chaje lòt k ap vini. Chaje k ap vin di nou kijan yo fè, kòman yo te pase pou rive ba w sa ou menm ou renmen an. Kontinye swiv nou. Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Depi w renmen pran tiz, konnen w s on tizè. Mwen menm, m branche l, paske l reprezante atis yo, bon, tout lòt pèsonaj yo tou, pozitivman. E yo pa vin pran frem. Mwen menm m branche deja. Ki lè w gen la?